ti fanm nan zòn yo ap pede di m gen fanm bay tout bagay men. Yo, kote fanm yo men? Ah, gon ti fanm nan zòn nan la papa k ap bay wi men. Ebyen, jere m men. Ou vle m jere w? Ah, monchè. Yon sèl bagay men. Bagay jalou anpil wi papa. Ah. Yo patnè bab men. Ah, m ap jere sa monchè, patnè a bab men. M ap jere sa men. Pa gen pwoblèm. Yo, pa gen cho non papa men, yo. Ah, ou wè kote n ap pale a la men l ap vini la. Ou wè l? Ah, bon m di w bon bagay. Ah, bon m di w nou resan monchè. M ap tann men, yo, ban m poste m ap tann men. Men kijan w pral fè pou jere sa la? Ah monchè, w ap annik rele misye, w ap ba l pawòl men, epi m ap bay nimewo a yon fwa l ye men. Ah, ou genlè sou mwen vre. Ah monchè, sa k pase men? Ah, sa m di konsa men. Oh! Sa k ap fèt la baz? Anfòm wi atis, sa k ap fèt? Yo, anfòm atis la. Nou poze bò lari a konsa. Ah, ou konnen, m ap chache patnè. Sa w ap chache konsa? Ou menm ou toujou sou kou men. Ah, ou konn sa ki. Yo, anmen, ki cho baz? Mwen poze. Gen lontan nou pa wè baz, men nou p ap ka ret pale. Paske m pral jere yon bagay a madanm mwen la baz. M te byen bezwen wi baz. Ou kale konsa menm. Se pa nèg yo pran m pou mawozo. Se pa nou pou mawozo. Tonnè boule m. Depi w gen malè w bay dènye nimewo a, m ap koupe pou w debout. Oh shit! Oh shit!